n ap selebre lavi Mika. Se pa sa nou te swete lanmò Mika, men se deja 2 zan deja. Di nou, ak ki santiman w ap viv jounen sa? Ekout, ou konnen Mika, bon, m pa bezwen di w ke se yon èt ke mwen regrete anpil, paske Mika se yon moun ki kontribye, ki mete yon ti pati nan karyè chak atis. Paske li pratikman genyen yon mizik oubyen de ou plizyè mizik nan diskografi chak atis. Donk, ekout, m panse ke mwen dwe sa, mwen dwe fanmi an sa. Donk, mwen te la nan memoryal ke yo te fè pou li, pou aprè lanmò l la, nan Florid. Epi, bon, mwen la ankò jodi an, aprè 2 zan. E donk, se avèk yon gran plezi, depi m disponib, m ap toujou kapab bay prezans mwen paske mwen panse ke mwen dwe sa. Chwa mizik yo, di nou, èske se nou menm atis yo ki fè chwa yo, oubyen se yo pwopoze nou? Oh, wi, non, yo menm ki pwopoze nou. Yeah. Kesyon sa m poze l avèk chak grenn atis m fè jodi a, kisa lanmò Mika an swa aprann nou? Ekout, sa aprann mwen ke lavi an trè kout, ke sa w gen pou fè se fè li, e ke chak jou se pou bay tout ou menm tankou se te dènye jou w, paske ou pa janm konnen, e sa montre, sa di tou fòk ou ranje chita w, paske lanmò pa gen klaksòn, nan nenpòt ki moman l ka frape pòt nenpòt kiyès. Dènye pwojè Darline Desca se Do Me, n'est-ce pas? Di nou, ane a manke kèlke mwa pou l fini, kisa pwojè a di nou? Bon, kite m di w ke, bon, mwen menm mwen nan yon vibe, nan yon stil ki vrèman diferan depi kèlke tan. Mwen anbrase yon vibe afwo-karayibeyen, kote ke mwen mikse afrobeats avèk ritm tradisyonèl ayisyen yo, ki vin bay yon son ki inik, ki se stil pa m kounye an, ke mwen adopte. Donk, gen moun ki poko, bon, m gen anpil mizik ki gentan fè hit deja nan stil afro an, men m still ap eksperimante de diferan tandans kote ke sa ka rive ke moun yo pran ti tan pou yo pick up, men m konnen ke yo p ap gen lòt apre yon ti tan paske mond lan renmen sa ki inik. Èske n ka di avan ane a fini oubyen nan kèlke mwa ankò n ap jwenn yon albòm, an di, èske n ka di sa? Non, quelle idée! Non, pa gen albòm la kounye a. Pa gen albòm. M panse m gen sifizaman de mizik nan repètwa mwen pou mwen fè fen dane a e menm ane pwochèn. Men kòm sa pa depann de mwen menm sèlman, mwen gen yon ekip k ap travay avèk mwen. Donk sòti, frekans m ap sòti mizik yo pa depann de mwen menm sèlman, li depann tou de ekip sa ke m ap travay lan. Tèlman gen bèl pwojè nan lari an tou, nou pa ka di ke medam sa pè lage non, paske nou konn sa fanm sa vle di nan endistri an. Non, quelle idée! Okontrè, si w gade w ap wè m lage pratikman, m pa t konnen ke tout moun sa ta pral lage nan menm peryòd sa tou. Men mwen pa yon moun ki gade sa, paske lè albòm mwen te soti a, pi gwo albòm ki te soti akote de pa m nan, se te albòm Zafèm nan. But mizik mwen fè wout pou yo fè, Manyen m la fè wout pou l fè, Mwen voye fè wout pou l fè, et tant d'autres mizik sou albòm mwen an. Donk, m pa pè sa, paske mwen panse ke chak moun genyen, piblik la gen yon ti pati nan kè l, gen yon lanmou pou chak atis. E se paske atis yo pa konprann sa ki fè anpil fwa youn oblije goumen a lòt. M panse ke chak moun gen plas yo e ke, ekoute, n ap fè sa pou nou fè a anyway. JP Media remèsye w, Darline Desca, se yon plezi pou nou. Toujours un plaisir.